Lè dlo a te pete, li kraze bèj la, li te file l al ti ginen an. Ti plant ou wè k ap pouse la yo, tout te se pousyè yo pouse, te gen anpil jaden la. La te toufe, li kraze, li t al anvayi nou Ti Ginen. Ok. Lameri, nou t al kot lameri an oktòb 2020 avèk Majistra Junior Bonheur, nou t ap pale ansanm avèk li sou sa, e ke jiskaprezan, li te di nou l ap fè efò, pa gen anyen ki fèt e popilasyon an oblije met men nan travay li ki se travay ki pou pwoteje lavi li, nou pa ka ret tann otorite ki pa tande vwa nou, ki poko men ki pa fè anyen pou nou. Wi blòk sa a gade la a, lè ke l pete, lè la pete, li ale dèyè simetyè, li desann li prale nan Bari Jefra tout nan bannann, anba Labapen, ba Gran Ri, dèyè plas Soulouque, e tout Bari Sen Pòl, Bari Fratènite, tout kote sa yo bagay. Mwen mesye Morel avèk nou la, se youn nan moun ki konn dlo a la byen pase m. Paske li fè anpil entèvansyon pou pwoteje moun nan blòk li. Men jodi a, Ti Ginen avèk nan bannann fè yon sèl pou nou kapab pote yon solisyon avèk pwoblèm nou. Mo pa nou pou zòn nan, tout moun gentan konnen deja, otorite yo konnen tou. Zòn sa se yon zòn ki sible anpil, sitou lè gen pwoblèm siklonik. Se yon zòn ki kraze, bay anpil pwoblèm. Zòn sa, dlo abitye tiye moun deja. Nou pèdi timoun, adolesan, nou pèdi granmoun, nou pèdi jèn moun deja, se dlo a ki toujou pran yo pote ale. Mwen menm se youn nan moun ki fè inisyativ, ki toujou ap sou pwoteje vi moun. Men ou konnen se yon imen, nou pa ka fè tan n ap pwoteje moun. Rès travay la travay leta l ye. Nou, kòm leta, nou wè leta an feblès, mesye Woodly avèk nou, nou fòme yon komite dijans pou nou te fè travay sa a mache. Men jiskaprezan, nou di sa se yon travay ki trè difisil, ki pa fasil. Paske lè w gade pou wè jan mòn yo koupe la, se de dozè a k ap ba nou ti sèvis sa la, travay la poko ka fini. Nou omwen nou ta bezwen apeprè nenpòt 7 a 8 dwoum gaz ankò pou nou te kapab fini fè kiray sa a. Se pa yon bagay ki fasil li ye, bon, mwayen chèche nèg ap chèche a, yo pa ka jwenn anyen. E jiskaprezan la, w ap gade pou wè, brèch yo se fèmen brèch yo fèmen, men travay la poko fèt. Yo poko kòlmate? Bon, otorite a m poko wè l non mwen menm. Non, si se pou otorite, nou pa gen otorite nan vil lan. Se kèk patikilye. W ap wè ke pou le moman la, nan 440 galon gaz dyezèl nou ta bezwen, nou gen enjenyè e Sena ki pwomèt nou anviwon 30 galon, nou genyen Mèt Steve Gustave ki fè efò, ki voye mwayen pou nou ka pran anviwon 10 galon. Ok? Kidonk nou alarechèch gaz toujou. E si toutfwa ke nou pa gen gaz jounen jodi a, demen si Dye ve. Jodi a lendi, demen madi konbyen li ye? Demen 21. 21? Vwala, materyèl la oblije vin pran al fè travay yon lòt kote. Men si n gen gaz, l ap rete fè travay pou nou. E menm se dozè a ki rete youn oubyen 2 jou de travay li menm. Apre sa pou yon eskavatris vini, pèl mekanik la pou ki vin e kòlmate brèch yo, fouye mitan epas dlo a. Apre, e se li k pral fè bouch pon anba a tou. E si bouch pon an pa fèt tou, lave men si atè. Lave men si atè, men kanmenm sa pa ka rete konsa, sa nenpòt ti lapli anvayi tout moun. Se ki sa l ye? Bon, n ap bezwen mwayen, mwayen poutèt pou moun. Mwayen moun yo bezwen plis sa, e pa kòmsi se lajan fokis pou moun nan bay. Non, si moun nan gen mwayen ka bay 10 galon gaz, 15 galon gaz, 20 galon gaz, m kwè l pi mye pou nou toujou, paske moun nan ap wè sa l bay la. E tou travay la fèt pi fasil tou pou n ka fini ak travay sa. Paske depi gen yon peryòd siklonik la k pral rive la, m p ap ba w manti ti pitit gason m, l ap pral detwi. Paske ankò, chak li vini la, w ap gade pou wè, zòn nan tou detwi. W ap wè bèt moun yo ale, kay ale, travay ale, simetiè afekte, ri Dipò, ri Petyon, Jefra, Ba Senpòl, Ba Gran Ri, e ladwàn, WAAF, APN pran, BNC pran, lè w gade pou wè, DINEPA pran, travo piblik pran, EDH pran. Sa se yon bagay ki konsène vil la dirèkteman k ap fèt la la. Se sa m panse moun yo ta pote solidarite vini, pote lame fòt vini, epi pou ta te fèt pi fasil, pi senp. M pa pou nèg ta vin politize li, fè bagay ladan l. Se sa n bezwen fè a pou ta fèt. E pou m ajoute, A non politik ladan l. Wi, e pou m ajoute ke lè dlo a desann, Ti Ginen bloke, si wout nasyonal bloke, p ap gen wout ditou. Anpil depatman ap bloke, prè de 4 depatman ap bloke. Kidonk, e gaz nou bezwen. Nou gen operatè a tou, nou pa gade l blanch tou. Gen bagay, gen detay nou pa bezwen di la. Ok, men yo konnen ke nou pa gade l blanch tou. Kidonk, tout moun ki nan kominote Peti Gwavyèn nan, pote lamen fòt, pote lamen fòt. Moun ki aletranje, pote lamen fòt. Nou bezwen gaz. Ou ka chwazi pa di nou men mwayen pou gaz la, ba nou gaz la. Bay moun ou vle bay mwayen, moun pa w la, se gaz la nou bezwen. Men la sèl choz, lè w ap bay gaz la, di nou ke entèl ap ba nou tan gaz pou evite pwoblèm. Nou konn ki jan kominote a ye. Ok? E n ap di tou avèk moun ki gen entansyon pou y kandida yo. La a, vin fè nou wè nou la a. Pa tann se lè eleksyon pou nou vini pran pòz nou bezwen kominote a. E kominote a kòmanse konnen e je kòmanse klè. E gen moun tankou m nan kominote a pou ouvè je kominote a kounye a la. E plen lòt moun. Kidonk, Men tèren an, vini. Nenpòt sa w te vle ye a. Senatè ou te vle ye, mè ou te vle ye, delege ou vle ye, ou vle majistra sa w vle ye a, m pa konnen depite, vin la, bay sa w genyen an, piti kou l ye, n ap aranje nou. Pòt la ouvè pou tout moun an jeneral, nou pa gen anyen n ap politize la a. Pou yon ti ginen, moun nan bannann, moun ba gran ri, simityè a menm mò yo tou bezwen pwoteksyon la a. Kidonk tout moun aranje nou, Petit Goâve, la mairie avant tout! N ap tann ou. M ta vle di mwen menm, senpleman se mesye ki an tèt k ap dirije Petit Goâve nan, ke yo pran responsablite yo. Paske a chak moman dlo a fè dega sa yo, se yon defisi total. Men nèg yo menm lè yo ta pati, yo t aletranje, yo t ap vini, y ap tounen lan peyi yo ankò. Men M wè nèg Tigwav pa renmen peyi yo. Yo plis akse sou lòt vye bagay ki pap itil yo anyen, men yo pa akse sou sa ki ap bon pou popilasyon an. Men se sèl sa m tap di, nèg yo tèlman ap gagote lajan, gagote lajan, men nou gon paj dlo, malgre simityè a li konn atake, Ti Ginen atake, lavil li konn pran. Dlo sa sot depi la, li rive sou pon, gwo pon anba a. Ti Moyiz. Li kite Ti Moyiz al pon Djobolo, anba. Pa gen ankenn nèg, menm nèg sa yo ki reskonsab, yo di m ki majistra, ki sesi sela lòt bò, e la yo rete, yo wè bagay la. Se pa yon kòb mesye yo ap fè pou met nan pòch yo, se yon kòb n ap fè pou popilasyon an jwenn yon souf. Men plizyè ane n ap travay, nou travay pou ryen. Bèt nou ale, jaden nou ale, nou pa ka rekolte anyen. E bwa yo tou. Tout bwa nou ale, paske pa gen anyen, se sa m ap mande popilasyon an pran responsablite. Bay kontak mwen avèk kontak. E kòm nimewo de kontak, ou gen 31 89 64 43, 31 89 64 43, li tou gen WhatsApp. Nimewo sa se Woodly Jean François ki itilize l. Woodly Jean François ki itilize l pou le moman, paske a nenpòt ki lè ou ka mete telefòn ou pa konn. E nou genyen Mesye Morel k ap bay kontak pa li tou, ki nan staf jès ansanm avèk nou. Kontak pa nou an se 34 28 93 36. 34 28 93 36. Sa e kontak li 3 WhatsApp sou li. Konprann? Sa trè trè fasil. Se prèske la nou fon ti bouche pou n pa kite l kuit. Sa poko anyen ditou. Kounye a li pi vit ka vit. Depi dlo a pase tout moun se 1, 1. Rara plenn nan kè. Pwojè. Men mwen la, anpil nèg pap kontan hein. Paske la se yon kote ki sou pwojè pou 360 an. Pandan ke nou menm lavi nou an danje hein. Sa se yon prevansyon n ap fè. E fòk nou pral goumen pou n gen grabyon. Nou pral goumen pou n gen grabyon. Pou ke dalo Ti Ginen an refèt. E w ap wè tou nan zòn nan la, gen moun tou ki ap fè jaden ki fè nou tò tou. W ap gade yo pran e nan pas dlo a la moun yo plante pye bannann. Yo pèse l tou pou dlo a pèse l tou pou al fè jaden. Bon la, sa se yon kote konn fèmen. La, yo te ouvri pwent sa la, pou yo kapab fè jaden. E lè yo fè sa, lè dlo a vini, li rive ladan l, li ouvri l, li anvayi Ti Ginen. Gen yon, wè. Ay wè bitè ki te pouse a. Lè w gen zòn nan la, sa se tèt bèj la, ki tou jaden. Men lè ke, wi, li bon tou, men lè dlo a pase tou, li pran de twa pye bannann, l al bouche l nan bouch pon Ti Ginen an, l al anvayi ni nan, ni ba Gran Ri, ni Ti Ginen. E ankò, dlo a pa gen espas pou l pase la. Moun ki nan jaden yo tou, se pa sèlman leta, leta ki pwoblèm nan, men gen manm nan kominote a tou ki de movèz fwa, men pandan se tan tou, lajan manje pitit yo, y ap chache. Donk si dlo a pote l ale, li pral koble djòl po avè l. Sa ki genyen? Lè nou gade travay leta, nou, ou sot di yon bagay, ou fin di bagay la ou reponn li avè l ankò. Pwoblèm nan se pa nou menm ki anba isi a li ye. E solisyon an pa anba isi a non plis. Paske pwoblèm nan se menm jan ladig, chak fwa m wè yo gon kòb y ap pran, m wè se yon mal y ap fè pèp la. Chak jou w wè yo nan yon pye pon y ap fouye. Poutan solisyon an pa la. Poukisa yo pa al nan tèt anlè a kote ki gen basen vèsan yo? Wi nòmalman wi. Pou yo fè mi sèk, mi wòch ladan yo, ou wè sa pou enpeche lè lapli a tonbe pou pil tè a pa deboule desann. Vwala, vwala, vwala. Se yon travay moun pa janm fè yo. Men la kounye a la, ou wè nou menm ki anndan la gason m, nou se moun ki pi meprizan anndan marekaj sa. A chak fwa gen yon katastwòf natirèl, sa vle di dlo desann, van pase, li kraze tout jaden nou anndan. Men, ou pa janm jwenn yon reprezantan, sa vle di yon moun ki nan leta a oubyen ki responsab vil la ki vini la ki di kèt. Mezanmi, fò n panse pou peyizan yo tou, moun k ap redi pou vant moun nan vil la. Gade byen, lè n plante bannann la, nou plante l pou agwonòm, nou plante l pou avoka, nou plante l pou enjenyè, nou plante l pou majistra, nou plante l pou tout enstans, tout moun ki gen yo nèt. Men, si n ap travay li, lè n ap travay, Leta, pèsonèlman, pa prete nou anyen, pa ba nou okenn mwayen pou n fè sa n ap fè a. Men a bout dwèt nou ak sa k nou kapab la, nou redi nou fè l pou n desèvi popilasyon an. Ou wè, lè yon katastwòf pase, pa gon moun ki pase wè nou, gason m. Sa vle di nou te pèdi bèt, li pèdi nèt. Nou pèdi bannann, li pèdi nèt. Nou pèdi kòn, li pèdi nèt. Sa vle di pa janm gon enstans ki parèt la ki di nou anyen. Sa vle di nou toujou ap viktim, nou se vrèman viktim nan. Pandan ke nou menm, san nou, fò m di w san nou pa gen vi, san moun k ap fè kilti pa gen vi non. Wi, nou konnen, nou konn sa, nou konnen, nou konnen. Men sa k ap fèt nan moman an la, sa k ap fèt la la, se ti 10 goud, 15 goud kominote a kontribye nan achte gaz, tande. Se pa Leta a ki la an kòmsi ki vin fè yon travay. Se pa yon otorite konsène, konpetan k la, men se nou menm kòm sitwayen enplike, angaje, ou te konnen, k ap fè kou n konnen. Èske w konprann? E sesi, nou pa ka jere pas dlo a tou, san ke nou menm peyizan yo pa antre nan goumen ansanm avèk nou. Paske se nou.